Confirme, c'est la bonne. Love Radio 91.5 FM. Yo, Kendy Mix, sinyal ou anvayi tout kote. Sèl mèt lari a nan lòm. Sa se sèks mesaj. Pa kwè album goumen pou sa w kwè pa gen next mesaj. Pran sa, konsidere l kòm yon staj. Koulè wouj, vibrasyon anvlope moun ki klaj. Vin non, jere m. Come on, Annik, m ap plede, pwoteje, soufle men m, m ap peye pou sa. Leve, klòch la sonnen, se egzamen, pa gen pale, fòk mwen trase, kote tay ou a, kote kreyon m nan la. Mwen se trase pou ou, ou pa bay tay pou fè kreyon. Devwa se fè yon sèk epi chache sifas kreyon. Men w ap pretann poul, ou pa vle koul, koul, koul. Se fè pwen tan pou nave ki konn mwen tout, tout, tout. Pou sa, nou bezwen tay pou fè kreyon, sèlman fò l bon. Pou fè chema desen rati, fè pwent landan. Kit li te nèf oubyen ize, nou vle l pou fann. Yo wous kit te tchou, epi si n fè moun fou. Sa se tay, tay, tay pou fè kreyon nou. Si pa fè chema sa deja retire sou nòt nou. Yo pa fè sèk avèk règ, règ. Elèv ou gen bwat. Men si w kache l ou bezwen poul ou pa bay tay ou. Anvan ka sa bezwen tay, tay, tay pou fè kreyon nou. Si pa fè chema sa deja retire sou nòt nou. Yo pa fè sèk avèk règ, règ. Elèv ou gen bwat. Men si w kache l ou bezwen poul ou pa bay tay ou. Pou mwen ou konn kijan sa enpòtan anpil. Met dwèt nan men w menm. M ap jwenn tay prèt epi fasil. Manman klas pa manke founiti klasik. Deja nan klas nou pral fè tès la fò fè jès la pratik. Lè m ap fè pwent kreyon, toujou fè l ak prekosyon. Ou mèt lage l ban m, m mèt ba ou pwoteksyon. Plop plop, lage l nan men m pou m prese fè l. Vit, vit, chema sa se pete fyèl. Ou wè sa m pral di la l ka fè madanm mwen cho cho. E pa fòt mwen cheri, dèyè m di yo bezwen zoklo. Yon bèl pwent kreyon, m ta sipoze jwenn yon bon tay. Ki trè manipile rive nan wout ki pap fè flay. Men mèt bouyon devwa, m ta manke di sa se chwa. Fanm isi pa vle vyolans, degaje w pou ban m lòt anbyans. Se li menm yo, ansyen bonbon nan bwa. Pas a goch, pas a dwat, fè nou start. Manman klas la bezwen tay, tay, tay pou fè kreyon nou. Si pa fè chema sa deja retire sou nòt nou. Yo pa fè sèk avèk règ, règ. Elèv ou gen bwat. Men si w kache l ou bezwen poul ou pa bay tay ou. Manman klas la bezwen tay, tay, tay pou fè kreyon nou. Si pa fè chema sa deja retire sou nòt nou. Yo pa fè sèk avèk règ, règ. Elèv ou gen bwat. Men si w kache l ou bezwen poul ou pa bay tay ou. Pèmisyon matmwazèl, pwent kreyon m nan poko fèt. M pa zèl mwen anbisyon m se jwenn yon tay ak bon jilèt. E vre, m ka gen tay ki rele tay. E vre, nan tout klas la tay pou piyay. Fon chema, fon tematik pou mwen remèt nan antre klas. Son ti sèk anblematik, bezwen yon fanm ki gen klas. Sa ban mwen l anba anba, isit la pa gen tripotay. E danse konpa manba toujou chwazi ant tripotay. Bèl manman listen, gen kreyon pou m trase sèk la. Tay ou ap manke m tankou mwen pa vle lage règ la. Ban m sa k gen detou a, elèv ki sousou a. E bwa sou li menm ap fon jan pou li veye mèt la. Konsa m pral ba w pou l pa kite lòt elèv wè li. E aprè rezilta ou pa di se brek si te fè li. Paske mwen, m poko konnen si m ap bon. Pa gen egzanp lè w ap trase maji ak gòm pou si l pa bon. Yo nan sa vye edikasyon. Lè w ap fè sèk pran prekosyon. Timoun evite vye aksyon. Se asirans tout yon nasyon. Se kwa lapè? Isit nou chofe tout kote. Ayisyen deklare yo vle kou sa avi. Yo, Kendy Mix, sinyal ou anvayi tout kote. Sèl mèt lari a nan lòm. Se sa. N ap frape jiskaske nou rive. Rive voye rap kreyòl moute. Pou jenès la, pou peyi a. Si se vre pou tout bon bon, si sa li ye. Isi nou chofe tout kote. Ayisyen deklare yo vle kou sa avi. Pou lò pèp la bande, nou fè pèp la kanpe. Epi nou gen zam, pou ak tay pou kreyon. Se sa. N ap frape jiskaske nou rive. Rive voye rap kreyòl moute. Pou jenès la, pou peyi a. Love Radio 91.5. Yo, Kendy Mix, sinyal ou anvayi tout kote. Sèl mèt lari a nan lè sa. Koupe trip tay, sa se sèks mesaj. Pa kwè album goumen pou sa w kwè pa gen next mesaj. Pran sa, konsidere l kòm yon staj. Koulè wouj, vibrasyon anvlope moun ki klaj. Vin non, jere m. Come on, Annik, m ap plede, pwoteje. peye m, m ap peye. Fanatik Kids Mix, fanatik Love Radio. Klòch la sonnen. Kòman nou ye, kòman nou ye? Èske n anfòm? Fòk mwen trase. Kendy Mix nan kay la. Tay ou a. Se kreyon m nan la. Jodi a se madi, madi 31 janvye 2023. Se fè yon sèk epi chache sifas kreyon. Men nou Kendy Mix, back to the game now. Se fè pwentan pou n avèk li konn matou. The time is mine. Pou sa, nou bezwen tay pou fè kreyon. Salye tout baz, tout blòk ki deja bò. Ki pral swiv gwo cho sa. Tout bèl fanm, tout fanm lèd, hein. Ki deja bò, hein, ki pral swiv emisyon sa. Avèk animatè sa. Etanke nèg pòdpè pa ka pa kalifye Kendy Mix, mikwofòn epi touch teknik. Radio se Love 91.5. Nou gen 2 zèdtan nan radyo sa. Pou n fè afè pa nou, hein. Sa n konnen. Pou n montre sa n ka fè, ok. Yè m pa t ka prezan nan show a, e gen lòt ti aktivite m t ap regle. Ebyen jodi a m bèl e byen prezan pou m pote livrezon e emisyon sa lakay ou. Ou menm ki renmen show sa, ki renmen Kendy Mix, hein. Ebyen e nou la, nou la, ok. Nou la an granmoun, hein. M salye staff radyo sa ki se Love. John Smith, Robinson Konpè. E Walky John, hein. Salye tout moun nèt, hein. Tout moun Gwo Wòch, Wòch Plat. Tout moun Sent Sizàn, hein. Tout moun Dipiti, Lasè, Monkanèf. Dimòl, Gad Chanpèt, Pilèt, hein. Tout moun Jak Zil, Kafou Jezi. Tout moun Kayès, Madras, Karakòl. Tout moun Fò Libète, Fò Libète veye. Tout moun Tèye Wouj, Gran Basen Opèch. Tout moun, tout moun Malfeti. Tout moun Wanament. Tout moun Lakwèv, Mòt Òganize, Moume Kouchi. Tout moun Gad Sanlin e Savann Kare. Pa janm pa konekte radyo sa, show sa. Pèp Bondye a t ap tann show sa. Tout moun Kacheman lakay mwen. Tout moun Boudmè Limonad. Tout moun Bradlans Limonad. Tout moun Katye Moren. Tout moun Kap Ayisyen. Tout moun Mazè. Tout moun k ap tande radyo nan 11èm depatman an. M salye Demokrat USA. M salye Clifford nan Boston. M salye Kevin k ap fè USA. Michel Edouard Canada. Wilbos Tipolo nan Bahamas ki pa janm pa konekte show sa. Nou pral lage show peyi an. Jodi a se madi, gon jan n dwe fè bagay yo. M salye sponsor ofisyèl mwen ki se John Presley Michel. San oubliye Wisline depi Wanament, Mèt Koze. Lèt Rivyen nan ri Poudriè a. Se la pou fè òdè, hein. Se la pou fè ti kanè sa ki se LT Finance, hein. Epi nou gen Wesley Jacques, Capital Fin O. Se la pou bwè dlo, ok? Ebyen, nimewo n se 43 93 67 2 fwa. E 43 93 67 2 fwa. Atansyon pou 36 99 11 27, ki se WhatsApp la. 36 99 11 27 ki se WhatsApp nou, Kendy Mix. M salye Boss Pachou, Mèt Chou, m salye Pili. M salye tout mèt chou ki deja bò, ki pral tande gwo show sa. Mwen menm Kendy Mix, m deja la pou m pote gete lakay chak moun ki. ki branche emisyon sa, ok? Ki branche show sa. Pou n demare show a, apremidi an, n ap demare l konsa. Mix la! Pèp la, leve kanpe kont kidnapping. Ki rans sa nan peyi a? Leve kanpe, ki dezòd sa? Nou demare show a konsa, ok? Ki afè kidnapping sa nan peyi a? Pou di non sa va? Bagay yo konplike. M ap viv nan peyi m kote strès fin anvayi. Ala mizè pou mwen, woy. Sa se ekip Merengue Carnavales 2023, pèp la leve kanpe. Si m ap tounen. Èske se on mechanste nou fè n ap peye? Non. Èske se kondane nou tout kondane? Nan moman sa, se konsa nou fè bagay yo, ok? San kanpe. Li lè pou nou leve kanpe. Woy, gouvènman. Fè travay ou, fè travay ou. Anmwey, lajistis. Fè travay ou, fè travay ou. Adje, lapolis. Fè travay ou, fè travay ou. Pèp la mande sekirite, sekirite. Yo, Kendy Mix, sinyal ou anvayi tout kote. Sèl mèt lari a nan men. Ki afè kidnapping sa nan peyi a? Leve kanpe, pa kite l twò ta. Sa ki la, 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 sa ki la. Se nan sèl peyi m tande mizisyen pa epanye. Se nan sèl peyi m tande VIP pa epanye. Se nan sèl peyi m tande kòmandan pa epanye. Se nan sèl peyi m tande malere pa epanye. Nou pa ka fonksyone, nou pa ka sikile. Yo rale zam sou nou, yo met peyi a oleme. De men anlè, oleme. Zam sou nou, oleme. Bang, bang, oleme. Likelika, oleme. De men anlè, oleme. Zam sou nou, oleme. Bang, bang, oleme. Likelika, oleme. Sa se ekip Pèp la leve kanpe Merengue Carnavales 2022 et 2023, hein. Nou pa ka fonksyone, nou pa ka sikile. Yo rale zam sou nou, yo. Ah oui. Jaden. LV Business, Poudrière, PDG Robinson, en forme. Love Radio 91.5 FM. Si se kanpe w, nou pral fè gòl sou yo. Batay sa s on match foutbòl. Balon santre, nou pral chanpyon sou yo. Ti pas a dwat pou Leta. Pase boul la. Ti pas a goch pou boujwa. Pase boul la. Ti pas a dwat pou klas mwayèn. Pase boul la. Ti pas prefon pou pèp la. Se tande n tande koripsyon, se sèl katye ki kanpe nan kan. Bèlè choute, chyen zile a. Site Solèy choute. 43 93 67 deux fois. Pétyonvil choute, chyen zile a. Attention pour 36 99 11 27. Kendy Mix à l'antenne, hein. Jusqu'à 6 heures. Allez. Ti pèp la pa egare. Gwo distribisyon. Ti pèp la pa egare. Yo, pa fè sa Bèto. W ap mache sou machaba. Ki bò sa? Kibò, kibò, kibò te pase? Kibò, kibò, kibò te pase? Kibò, kibò, kibò te pase? Alon gason je chèche. Kibò, kibò, kibò te pase? Kibò, kibò, kibò. Salut Wisline Wanament, ki pa janm pa konekte radyo sa. Se nou tout ki wè. Ça va, princesse? Nou fè pou tonbe nan fè makak. Ki mele, ki mele, ak Bèto k ap fè makak. Ki mele, ki mele, Let's revient. K ap fè makak. Ou mèt monte wotè ou vle, ou pa ka jwenn ekip. Ekip la son rezo. Direktè Vanel, Bayol. Antèn nou branche, oh. Ayiti, peyi peyi a. Nou branche. Fanatik, fanatik ekip la. Nou branche. File men dwat la. Monte. File men goch la. Monte. Antèn anlè chache rezo. Antèn anlè. Monte de bra nou chache rezo. Antèn anlè. Pou devan cha yo chache rezo. Antèn anlè. Sou stand yo chache rezo. Antèn anlè. W ap chache bon sinyal. Pou fè, fè. Jodi a se madi, hein, nou kòmanse show a konsa. Men se kanaval, hein. Ekip la nou chanpyon. Soley Junior. Ekip la nou chanpyon. Ekip la nou chanpyon. Direktè John Précis Michel, Nòdwès, Pòdepè. Ekip la nou chanpyon. Ekip la nou chanpyon. Ekip la nou chanpyon. Dè Ti Malis, yo lage nan rakonte wi. Kontinye ekri nan 43 93 67 de fwa. 14 se pral anivèsè radyo a. Mèt yo kòmanse mèt granmoun sou nou, mesye. Si, e, vide kòb sou chwa, hein. Bòs Pachou. 14 se pral fèt radyo a. Walky John, John Smith, sa pral fè nou konbyen tan la? E 14 fevriye k ap vini, sa pral fè 3 zan oubyen 2 zan? Pa konnen non. E ba yon bèl fèt wi mesye. Se nou li ye. Samy, Samy Ba. Epi sèt baz. Kèlèlèch. Touristik baz. Se Mak Duchesne. La caravane. Ebyen, se te ekip pou nou te demare show sa. E touswit, n ap fè plas avèk Roody Roodboy, Kanaval 2023. Junior Bonheur. Roody Roodboy, Kanaval 2023, feat Samy, Samy. Si vrèman nou vle peyi nou chanje, Samy B. Fòk dyaspora yo entegre. Fòk lajenès la enplike. Emisyon sa se Love Rap Show, hein, anime avèk pa Kenzy Mix. Fè dirije. Imajinasyon plis bon sans. Pou peyi n avanse, toujou gon pakèt bann palmantè blofè, ki di y ap defann tè, pou fè chèf gang yo ye. Pa kite peyi ba yo. Pou yo fè sa yo vle, tiye moun jan yo vle. Pa kite Ayiti ba yo. Se li k genyen, menm si n ale n ap tounen la. Woy, woy, nou tèlman fè makak. Oh, oh, oh. Y ap fè blan ap fè kè makak. Oh, oh, oh. Ay, ay, ay. Peyi nan danje, n mande yo èd, oh. Èd, oh. Kite n ap peri san fè yo mèd, oh. Mèd, oh. Voye achte chabrin. M salye tout moun de Varennes, tout moun Vilaj Ekam, Vilaj Oasis, nan Terrier Rouge. H2O, salut, salut Loubens. Pa kite peyi ba yo. Stetchy. Salut Daisy. Princess Daisy. Non, nou pa kapab ankò. Legliz nan bay bandi zam, gangan ap bay bandi pwen, politisyen bay yon fo reken pou yo touye nou. Wisline, ça va? Legliz nan bay bandi zam, gangan ap bay bandi pwen, politisyen bay yo zo reken pou yo touye nou, pou kidnape nou. Wi, yo lage n pou kò nou, pou bandi touye nou. Pa bliye se kanaval 2023, Roody Roodboy k ap jwe la. Pou grangou touye nou. Nan show sa. 4 è pase avèk 26 minit nan tout studio Love Radio. Yo lage n pou kò. Nou la pou 6 è. Pou bandi touye nou. Yo lage n pou kò nou. Pou grangou touye. Tande koze. Mezanmi woy, gadon ensekirite. Kot mesye dam opozisyon yo? Pa wè yo. Ki te di se pou pèp y ap goumen yo. Pa wè yo. Woy, woy, manman woy, gadon grangou. Mezanmi woy, gadon ensekirite. Kot nèg ki te di l avoka pèp la? Pa wè yo. Kounya li nan pouvwa li bliye pèp la. Men pèp la nan pwoblèm. Woy. Lavi chè ogmante. Woy. Kot avoka pèp la? Avoka pèp la nan asou. Hey, hey. Li nan asou. Woy, woy. Avoka pèp la nan asou. Dola monte, gaz la monte, nou pa tande. Li nan asou. Mesye, yo mal mete tit kanaval sa. Sa se Junior Bonheur. Junior Bonheur feat Samy. Woy, woy. Avoka pèp la nan asou. Nèg yo mete Woody Woodboy. E chèn pou mwen mal jere bay sa, wè. Kanan koze. Mezanmi woy, gadon ensekirite. Kot mesye dam opozisyon yo? Pa wè yo. Ki te di se pou pèp y ap goumen yo. Pa wè yo. Woy, woy, manman woy. Tande koze. Mezanmi woy, gadon ensekirite. Kot nèg ki te di l avoka pèp la? Pa wè yo. Kounya li nan pouvwa li bliye pèp la. Men pèp la nan pwoblèm. Woy. Lavi chè ogmante. Woy. Kot avoka pèp la? Avoka pèp la nan asou. Li nan asou. Woy, woy. Avoka pèp la nan asou. Pandan li fin kraze lekòl. Sa se Junior Bonheur feat Samy, hein. Woy, woy. Avoka pèp la nan asou. Kote mal mete tit kanaval la. Li nan asou. Woy, woy. Avoka pèp. Bòs Pachou. Avoka pèp la ap plede. Direktè John, sponsor officiel mwen. Wisline, Wanament. M salye tout moun, Lowi k ap tande radyo. Tout moun Site Lavalas. Wout Pòdepè. M salye Rose. Avoka pèp la nan asou. Li nan asou. Avoka pèp la nan asou. Stéphane Vincent. Li nan asou. Yon Plezi Production. Avoka pèp la nan asou. Li nan asou. Kote avoka? Avoka pèp la nan asou. Bouchon Manmi Bia. Li nan asou. Pa wè avoka. Avoka pèp la nan asou. Li tou sou. Il pran. Konbatan anbyans yo t ap soufri. Konbatan anbyans yo pral. Sa se anbyans, anbyans tèt dwat, kanaval 2023, nou p ap kite lari a. Numéro 1 Carnaval 2023 avec Ok James, Machete. Pou montre kijan yo te manke djaz yo. Nou konnen nou gen e sa ki konsa mesye, hein? Sa ki konsa, gen la, kès la? Kanaval se moman kote tout peyi a cho. Dyaspora ap prepare pou vin pran plezi yo. Tout ti machann yo, awoyo, kè yo kontan, lavant lan pral cho. E se moman tout atis yo ap degaje santiman yo. Express Karantal, Etwal Janvye, lokasyon pa w. Plezi kanaval, pake la montre. Hey! Pèp ayisyen, tande m! Si se te pou lajan, pèp sa delivre lontan. Se konsyans pou nou pran, met peyi n an avan. Se fòt vye dirijan, pèp pa gen ankadreman. Ayiti s on manman k ap soufri depi lontan. Sonje o, sonje o, wi. Ebyen, jan nou te anonse l, nou te di yè nou te dwe resevwa G-Boy Power. Men nou te gen aktivite e nou t ap regle, nou pa t gentan prezan pou jou sa. Ebyen, jodi a, jan nou te anonse l lan, G-Boy Power deja nan kay la. Nou pral fè yon ti pale avèk mesye an. Mesye a gen kanaval li e Merengue Kanaval li soti la pou 2023. Se yon atis k ap evolye nan vil sa ki se Tour du Nord, Nòdès peyi a. Aprè kanaval sa, nou pral ban nou chans pou nou tande kanaval la, aprè pou nou, m ap ban nou tande yon ti tèt nan bagay yo, aprè pou nou pale avèk atis sa ki se G-Boy Power. Bèl atis. Love Radio 91.5 FM. G-Rolex, mikwo lari a. Symbiose Recording Studio, Ronald Julien. Michel Tresil, Emblème Style. Alonso Ti Maché, Simone Pacha. Brèf, se te anbyans, anbyans tèt dwat, an nou pale. Èske se konsa chanèl la rele? G-Boy Power. Bon, m pa jwenn kanaval la. Ok. Kanaval 2023. Kanaval 2023. Ok, Fresh Ben, nou vin pale pou Ayiti, e pa sa. Non, e pa li sa. E sa e Evens Lord te tripè. Tann, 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 tann. E pale la, pale la pou mwen, si m tande w, e G-Boy. Yeah, Ok. M anfòm. Yes. E, ebyen, ou ban m tit kanaval la byen, monchè. Ah, bon, non, se sou chanèl pa m nan. Chanèl pa m nan se G-Boy Power Officiel. Ah, ben, sa se sou yon lòt chanèl. Ah, yeah, se sou yon lòt chanèl, yon lòt zanmi m ankò, sa. Ban m eseye tande pou mwen, èske se kanaval la sa? Yo! Yes, se li. G-Boy Power! NDK Music Group, Kanaval 2000. Ebyen, sa se G-Boy Power. Nou vin pale pou Ayiti. Naïli Saint-Fleur. Ayiti te ka pi bèl si. Kanaval 2023. Ann fon tande l, aprè nou pral pale apati sa. An nou mete tèt ansanm pou peyi n ka vin pi bèl. An nou mete tèt ansanm pou peyi n ka vin pi bèl. Men nèg yo bloke lekòl la. Yo ale. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Yo ale. Kote alfabetizasyon an. Yo ale. Men nèg yo fin pouri jenès la. Yo ale. Men nèg yo bloke lekòl la. Yo ale. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Yo ale. Kote alfabetizasyon an. Yo ale. Men nèg yo fin pouri jenès la. Yo ale. Peyi n te ka pi bèl si nou t ap fè poubèl, nou t ap gon lòt modèl. Si bwat metal pa t gen vòlè, te gen nèg ki fidèl. Se pa lè pou n ap jwe, se lè pou nou panse. Nou pa ka ap ranse, an nou mete tèt ansanm pou peyi n ka vin pi bèl. Sispann goumen nan eleksyon, wi mesye fèt atansyon. An nou bat pou nou fè chanjman, se pa batay kontre nou, an nou batay ansanm pou peyi n ka avanse. Men nèg yo bloke lekòl la. Yo ale. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Yo ale. Kote alfabetizasyon an. Yo ale. Men nèg yo fin pouri jenès la. Yo ale. Men nèg yo bloke lekòl la. Yo ale. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Yo ale. Kote. alfabetizasyon an. Yo ale. Men nèg yo fin pouri jenès la. Yo ale. Tradisyon yo fin ale, nou chita la, nou pa pale. Nan mache prèske egare, tèlman grangou ap fè n baye. Paran yo menm demisyone, sa koz jenès la deraye. Ti Mafi apèn gen 15 an, l renmen ak yon granmoun 100 tan. Y ap boule milyon nan palman, nou nan mizè pandan setan. Nou pa janm pale, nou pa revandike. Non, li pa bon konsa, peyi n pa ka konsa. Ti moso tè pè Desalin nan pa ka piyay konsa. Ou leve ou pa ka al lekòl. Ay, ay, ay. Ou leve ou pa ka manje. Ay, ay, ay. Love Radio 91.5. Yo, Kenty Mix, sinyal ou an fayi tout kote. Sèl mèt lari a nan manmi. Ay, ay, manmi. Ay, ay, manmi. Ay, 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 manmi. Ay, oprime. Ay, manmi. Ay, slogan de l'année. Ay, ou leve ou pa ka al lekòl. Ay, ay, ay. Ou leve ou pa ka manje. Ay, ay, ay. Dirijan kraze peyi. Ay, ay, ay. Menm mache nou pa genyen. Ay, ay, ay. Ay, manmi. Ay, ay, manmi. Ay, ay, manmi. Ay, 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 manmi. Ay, oprime. Ay, manmi. Ay, slogan de l'année. Yon peyi n vle konstwi, n pa kab kraze l, brize l. An nou met tèt ansanm pou peyi n ka vanse. Vwazen an renmen wè izin k ape boule. Se jis pou yo ka wè si peyi n ka bloke. Ay, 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 nou mal, nou mal, o. Si n kraze peyi sa, n pa gen bon sans, o. Ay, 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 nou mal, nou mal, o. Dirijan atoufè mete n dozado. Kite m konnen. Wi. Men love. Atis Stephen. Elodie Vix. Gerizon Fama. Elodie Hubert. Aludo. Didier Piti. Kèk fwa. Trio. Ane sa nou pran yo. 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 Love Radio 91.5 FM. Nou pran yo. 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 Ane sa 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 nou pran yo. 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 Bref, c'était G-Boy Power, ok? Èske m poko ka poze kesyon, Kenzy Mix? E kòm G-Boy Power, G-Boy Power deja nan kay la, ansanm avèk, m ka di, èske se nou twa ki sou kanaval la oubyen gen plis moun sou kanaval sa? Avan sa, ki fè m di w sa, se paske m wè se nou twa ki nan studio a. Avan sa, jodi a, n ap resevwa G-Boy Power, ki pral prezante l avèk pèp Nòdès lan, ok? E fanatik show sa, ok? Love Rap Show, e show Kenzy Mix la. G-Boy Power, prezante w di pèp la, e kòman w rele menm, e nan ki zòn ou soti, e prezante pèp la kiyès ki G-Boy Power. Bon, an menm tan, m salye tout super branche Radio Love, tout fan Kenzy Mix yo. Se yon gwo kout chapo pou nou tout. Bonswa Kenzy Mix, bonswa tout fan G-Boy Power yo. Bon, mwen menm, G-Boy Power, mwen menm, bon, non G-Boy se Metellus Alèse. Ok? Mwen menm se ti, yeah, se, eskize m, se ti nèg Gwo Wòch. Men otou yon bon tan, m ap fè koze nan NDK Music Group. Ok. Yeah. E kòm ou gon lòt, m ka di, yon lòt atis ki nan studio a. Yeah. E matmwazèl, èske ou ka prezante w pou moun Twou di Nò, pou di kòman w rele, e kòman w rele, e depi kilè tou w ap fè mizik, ou konprann? Oubyen èske se premye esperyans ou avèk atis la G-Boy Power? Bonswa tout fanatik G-Boy Power yo. Bonswa Kenzy Mix. Non pa m se Meyou Love, vrè non m se Saint Juste Jacqueline. Mwen soti Gros Wòch, mwen abite Trou du Nord. Mwen pa nan mizik lontan, mwen se premye eksperyans mwen nan kanaval la, apre sa, men nou gen yon lòt mizik nou pral mete deyò. Ah ok. E a vle di se te, kòman m ka di sa, se te rèv ou pou te antre nan studio pou fè mizik oubyen se jis se G-Boy Power oubyen yon lòt atis, m pa ka di se yon gwoup, èske G-Boy Power a se yon gwoup oubyen se ou menm ki envite moun sa yo sou pwojè a, G-Boy? G-Boy Power se pa, G-Boy Power gen yon gwoup ki se NTK Music Group epi tou. Ok. Yeah. Ah, G-Boy Power se non atis la. Se non atis la, paske ou konnen m vin malad nan je vrèman. Ah, ok. M gen met linèt ou pa wè. Ah, ok. A vle di G-Boy Power son, m ka di son avèg. Yeah. Ouais, bon m tou moutre w, wè la. Non, ou pa bezwen moutre m. Yeah. Non, ou pa, linèt la fò w ti jan. Yeah. Yeah. Ebyen, e se G-Boy Power nan kay la. E nou gon lòt atis, se ou sou kanaval la, e zanmi? Men ou pa bezwen gen kas non, ou konprann? Jis prezante w, jis prezante w, e di depi kilè, èske se premye mizik ou, se premye eksperyans ou, kòman ou rele, nan ki zòn ou soti? Yes, yes. M ap salye tout fanatik G-Boy Power, Kendy Mix Show, ki branche nan lè sa. Mwen menm se Dyeli, a vle di non atis mwen se Ti Dyeli Piti. Ok, Ti Dyeli Piti. Ti Dyeli Piti, men bon non m se Dyeli Saint-Ilmé. Ok. Epi m salye tout moun k ap koute show a ansanm avè nou. Bon, se pou la premyè fwa. Ok. Se pou la premyè fwa, men se yon bèy m te toujou gen eksperyans ladan, men m pa t pratike l. Ok. Akoz de peyi nou an tou, sa koz vin gen yon seri de talan ki kache, Ok. ki pa janm deyò, men se pou la premyè fwa. Ok. E brèf, kounye a m pral pale avèk G-Boy Power. G-Boy Power, èske tèks kanaval la se ou menm ki ekri l oubyen èske gen kolaborasyon avèk lòt patnè ki chante kanaval la ansanm avèk ou? Bon, mwen menm m pa renmen moun travay avè m. M toujou vle fè yon bagay epi m di, yo, Kendy men, ou wè sa bon? Si l bon, w ap di, yo, rèd wi brother. Ok. Men, kanaval la, men kòman l te ye? Se pandan m te prevwa. Paske mwen m toujou fè kanaval chak ane. M se yon moun konsa. Chak ane m toujou travay. E ane sa, m te gen pwojè pou m fè kanaval. E m di non, m di ane sa, m pa nan fè koral pou kò m, m pa nan fè lòt moun fè koral. Yon jan m ap tou fòme gwoup NTK nan yon lòt nivo. Epi m di, m rele ti mesye yo, m di, mesye, sa n panse menm? Aprè sa, m di, m ba nèg yo tande yon enstrimantal, mwen menm avè Edson. Konsa lè m ap tande enstrimantal, m di, yo, men sa m pral fè tande papa. Oh, men nèg yo bloke lekòl la vre, men m di, oh, oh, kèt. Mesye te gen yon alfabetizasyon, m tande manman m te konn ap pale de li lontan. M pa tande l ankò, m di, ok, m pral jere sa. Aprè sa, m konn ap travay pati yo. Aprè sa, m te fè Edson travay pati pa l la sèlman. M di yo travay pati sa pou ou. Edson nan, Edson nan pa la? Non, misye pa la, misye pa la. Non, misye pa la. Yeah. Edson nan se e li menm ki moun nèg la, mwen sanble avèk, kòman yo rele atis sa menm? Toto. Toto the Best la tou, wi, Toto the Best nan kanaval la. Yeah, se li menm ki Edson nan? Non, Toto the Best se zanmi m, se patnè m. Mon patnè la nan kòve kanaval la. Kòve a, yeah. Yeah, yeah. E nèg, misye pa t ka nan kòve a, te gen yon pwoblèm ki fè misye pa t ka nan kòve a, lòt nèg la te gen yon pwoblèm. Yeah. Ok, ok. Te gen yon pwoblèm. Yeah, e brèf, G-Boy pa wè. Se depi kilè w ap fè mizik oubyen èske se depi w fèt epi w vin ou gen pwoblèm sa nan zye? Bon. Epi depi kilè menm m ka di mizik chwazi w oubyen ou menm ou chwazi mizik? Bon, m se yon moun ki pa wè depi aprè 3 mwa fèt. Manman m fè m konnen m te fèt nòmal, m pa t wè depi 3 mwa fèt. Aprè sa m te vin, zye te vin, m te gen yon zye ki te, tou de zye m te vin gwo. Aprè, youn vin antre. Epi lòt la rale l, li antre. Epi aprè m vin opere. Pandan m vin opere, lè m vin otou, m te soti Sendomeng. Epi lè m vin opere, epi m di bon, sa m ta fè paske lè w se yon jèn w ap evolye, li bon. M di men, kisa m pral fè paske m wè gran frè m ap pral lekòl, de ti sè m yo ap pral lekòl, m di mwen menm Jezi sa m pral fè? Sa te konn rann mwen bwè anpil tou. Pandan m te timoun, yeah. Epi aprè m di ok. Alò ou vin tris. Yeah, m tris, yeah. M di ok, ban m ba tèt mwen lòt direksyon. E m rele papa m nan telefòn, m di papi mwen renmen mizik anpil. Li di men ou konnen yo p ap ede w. M di non. Pa fè m sa. Se mwen ki pou chèche èd la. Se mwen ki pou fè moun ede m. Yeah, paske ou p ap chita konsa, èd la pou èd la vin jwenn ou. Yeah, èd la p ap vin jwenn mwen. Yeah, se ou ki pou chache l. Yeah, epi misye di, m pa ka ede w a 100% non. Paske ou konnen m gen anpil responsablite. M di, jere m jan w kapab la. Konsa li vin voye m lakay tante m. Bon, m kwè l ap koute m sou show a. E Ketiane Metellus, m salye w. M salye w. Epi li vin mennen m ba l. Li travay avè m, li ede m anpil. Se yon moun ki gen lakonesans anpil. Epi tou, m vin G-Boy pa jounen jodi a. Menm nan mizik, m te ka di w, depi 2016 m ap travay sa yo rele mizik. Paske men m te deja nan mizik, men m pa t ko pwodui. Ok. Yeah. Men èske men G-Boy. Yeah. Ok, 2016. Yeah. Ou te konn radyo Illusion? Oh, alèz. Oh, se yon radyo m te konn branche, swivan chak jou. Men lè sa ou pa t janm tankou kontakte pou entèvyou, ou potko, oubyen ou potko nan mizik? Non, m te nan mizik. M te gon ti jan, m te gon ti jan, fò m di l, m te timid anpil. Lè m di w timid la, e pa paske m ka gade w non. M se yon nèg ki pè wont. Sa vle di imedyatman moun nan di, sa w bezwen? Ya, m t ap santi m bay anpil. Epi m te janm pa te. Paske kòm tou isi tou, e jan n ka bagay, pa gen medya an liy. Non, non, pa gen sa. Paske ou se yon nèg ki, m ka di ki gon, ki avèg de zye, konprann? Ou ta dwe jwenn de medya ki rankontre w pafwa. Te mèt se lakay ou. Wi. Konprann? Te mèt se lakay ou ki rankontre w. E pa ou ta dwe mache vin jwenn yon medya. Ok? E mwen m p ap ba w manti, lè w rele m la, m p ap ba w manti, m pa konnen si se w son nèg ki avèg de zye. Ok. Ou wè si w te di m sa, m t ap deplase ak materyèl mwen, m ap jwenn ou lakay ou menm. M panse sa ap gentan fèt. Yeah, sa ap gentan fèt, paske, m p ap ba w manti, e m pwomèt ou gen anpil bagay pou nou fè tou. Ou konnen, jan peyi a bloke la, gen bagay ki ta dwe fèt, ki pa ka fèt. Vrèman. Ou konprann, paske m gen tout materyèl mwen bloke Pòtoprens. Ok. E m pa ka dèyè yo. Ok. E brèf, G-Boy, e sa se dezyèm kanaval ou oubyen premye kanaval ou? Sa se twazyèm kanaval mwen. Twazyèm kanaval. Yeah. Men, e lè w tankou, e ou depanse kòb konsa ou antre nan studio. Ou depanse kòb antre nan studio. Èske pa gen, tankou, merit ou di nò? Konprann? Ki konn di bon, kòm tou m pa konn si nèg yo tande emisyon, yo tande kanaval yo. Fò m di l, fò m di l, fò m di l. M ap di sa m ap di a. Ou konnen, mwen menm, e pa yon politik, se pa politisyen m ye, men m ap di l, sa k vle fache a fache. Merit ou di nò, pa gen moun, bon, Leta an Ayiti, sitou. Ok. Pa ankadre moun, yo jis ankadre pòch yo. M son nèg konsa. Plizyè fwa m fè kanaval, m kontakte de moun, m p ap di non yo. M di yo, kòman w te ka ede m? Bon, gen yon lè, 2022, 2022 a la menm. Lè m ap fè kanaval, li vin manke m 1000 goud. Ok. Pou m al nan studio. Paske kanaval la te 1000 dola. M di, kèt, sa m ta fè? E m pa gen kòb nan pòch mwen jou sa. Moncash fèmen, m pa, m di, sa m ta fè la? Epi m rele yon majistra, m p ap di kiyès. M di, majis, ou konnen m gen pwoblèm 1000 goud la, m fè kanaval la. Misye di, monchè, ou konnen se nan meri a pou te siyen, se nan meri a pou te al siyen, ceci, this, that. M di, men dakò, frè m, mèsi. Yo, nèg sa yo pa ankadre moun vre. So, m fè sa plizyè fwa. M rele, e pa, alaverite, m pa ale nan meri a, non, m pa ka pèmèt. Men m rele majistra, m kontakte li, yeah, yeah. Non, depi w rele, e petèt, E m di kiyès m ye. Ok. E sa m rayi, sa k pwoblèm mwen, se lè nèg la m rele m pral la, misye di, oh, e pa atis la, e pa avèg la, kòman w ye? Sa fè m mal, mesye, pandansetan, ou konn kiyès m ye, ou pa janm ede m. Yes. Èske, G-Boy, èske aprè kanaval, èske se chak lè kanaval e ou parèt oubyen ou gen, konbyen trak ou gen? Èske se kanaval ou gen? M tèlman gen mizik, m pa ka kontwole. E jis m gen albòm k ap pral sòti. Tèt chaje wi la. Èske ou gen yon manadjè oubyen yon, kòman m ka di sa? Oubyen èske se ou k ap fè tout afè w pou kò w? M panse se mwen ki manadjè tèt mwen, m poko genyen l. Yeah, se mwen ki manadjè tèt mwen. Yeah, paske mwen te kwè moun k ap tande la, G-Boy pa wè, misye se yon avèg, konprann? Misye se yon avèg de je. Ou menm k ap fè pwogram, ou ka toujou, èske m pa kwè nèg yo kontakte w pou pwogram tou? Bon, m se yon nèg ki jwe pwogram, m pa jwe pwogram otou prèske. M jwe pwogram lwen. Pa egzanp, lè m di w m pa jwe moun otou, pwoblèm pwomotè otou genyen, fò m di l. Yo toujou souzestime moun. Ok, Pile, misye pa wè nan tou de zye l. Li pa wè menm, ok? Li pa wè menm Pile, ok? Li pa wè menm. Misye pa wè nan tou de zye l, ok Pile? E Mwen te kwè e tout gwo pwogram k ap fèt, tankou si ta gon pwogram e tankou e nan nenpòt gwo otèl ki gen nan vil la, se t ap yon kontantman, man. Ok? Ok, se t ap yon kontantman. On pwomotè k ap tande la, on moun ki gen, m ka di ki gen konsyans k ap tande show an, m pa kwè e nenpòt pwogram n ap fè nan vil la, nou p ap kwè, n ap wè li se yon nesesite pou n gen G-Boy pa wè, ok, nan pwogram sa yo, paske sa ap ede l, mesye. Paske l pa wè, ok, men l kreye yon bagay ki se mizik, l ap fè mizik. Men si l ap fè mizik pou l fè zòrèy nou plezi, nou dwe, se sèl fason nou ka ede l, ok. Lè nou rele l vin jwe yon pwogram, nou ba l yon 200 dola, yon 300 dola, yon 400 dola, sa ap ede l, ok. Li gen albòm li l ap prepare. G-Boy pa wè, ou ka bay nimewo telefòn ou tou menm. Ok, si gon moun ki ta renmen ede G-Boy pa wè nan sa l ap fè a, ok. Paske ou gen albòm ki pral soti menm. Yeah. Nimewo telefòn mwen se 32 75 82 16. 32 75 82 16, moun ki vle pale avè atis G-Boy pa wè. M panse ke, bon, albòm nan toutafèt, m son moun, albòm nan ap rele albòm imilyasyon. A, imilyasyon albòm sa ap rele. Paske m son moun, moun te konn souzestime m anpil. M son moun konsa, m pa ka pè di l. Mwen m p ap ba w manti G-Boy. E mwen menm lè w te rele m nan, ou wè, ou jis rele m ou di m, Kendy, fode m pase nan show a, m di w pa gen pwoblèm menn. Ok, m di w pa gen pwoblèm. Men m pa t panse sou bagay. Ou wè show sa, ou ka vin ladan l lè w vle. Ok. Ou konprann? Lè w vle. Ou wè, ou ka soti jodi a la, demen ou vle tounen ankò, tounen nan show a. Ou konprann? Mèsi. Depi jodi a, show sa se show pa w li ye. Mèsi. Ou ka pa fè anyen la epi ou vini, nou fè show ansanm. Yeah, se yon bagay konsa. Mèsi paske, bon m di w, an menm tan m salye John Smith Clervil. Ou konnen misye tèlman apresye m de bagay m ap fè. M kwè pa gon mizik ke m lage mesye pou John Smith pa fè pwomosyon pou mizik la nòmalman. Yeah, men gon grenn bagay G-Boy, m pa wè mizik yo Ah, ou pa wè mizik yo, ou pa wè mizik yo la. Fòde m gen mizik yo. Mizik yo sou YouTube la. Mizik yo sou YouTube la la. W ap wè. Ekri, ekri. Gon zanmi ki ekri m la, li di m mande G-Boy pa wè kòman l fè pou l ekri mizik yo? Oh, se yon gwo kesyon, wi. Yeah, se yon gwo kesyon. Ti Deli, yon fòm, yon love, baby. Yeah. G-Boy, fòk nou pa bay, fòk nou bay medam yo pale, oubyen misye. Wi, wi. Ou ka pale, oubyen ban bay medam nan pale, mesye. Ok. Gon fanm nan kay la, ok, fòk nou bay love la. Wi, apre m ap di kòman m fè ekri mizik. Ou mèt pale, cheri, ou mèt pale, ok. Ok, e, fòk m ta poze yon lòt kesyon. Ok, cheri, e, kòman m ka di l la? Ou kap te poze kesyon sa a deja. Kwa? E èske m te di w èske rèv ou se pou te antre nan mizik? Ok. E ki kote ou wè tèt ou nan 5 an ankò nan mizik? Tankou kote ou wè tèt ou? Ou konprann? Èske ou gen nouvo mizik ke w ap prepare? Oubyen èske w ap toujou kanpe an solo? Oubyen èske w ap kontinye soti mizik avèk NTK Music oubyen avèk yon mizik ansanm avèk, yon feat ansanm avèk G-Boy Pawè. Oubyen avèk lòt atis yo, ou konprann, Ti Dieli, Ti Dieli Mizik, hein. Pou m reponn kesyon an, bon, m ap toujou fè mizik ansanm a NTK, epi tou, m pa kwè se yon gwoup m ap janmen lage. Sitou pou G-Boy, paske se yon moun ke m renmen anpil. M renmen l, li pa ka wè sa, men mwen menm m wè sa. M wè sa, cheri. Ok. Non, ban m di w, li ka pa ka wè sa, men gen santiman m p ap ba w manti, l ap santi sa. Alèz. Ou konprann? Yeah. Yeah. Bon, pou kesyon mizik, tankou, m ta va fè mizik ansanm avè yon lòt atis, fòk li ta va vin kote G-Boy avan, epi aprè, e n ap chita ansanm avèk tout lòt atis Yeah, tout staff la, NTK, yeah. Wi. Epi nou pale, si se yon pri tankou yo kapab fè ansanm avè moun sa, nou kapab, yo kapab di m, epi yo pale ansanm avè m, pale avè yo tou. Si yo dakò m prale, si yo pa dakò m pa ka mache san lòd yo. Ok. Men se premye pwojè ou patisipe avèk NTK Music? Yeah. Wi, premye pwojè, e tankou m te ka Men ou te nan gwoup la deja, men ou potko. Non, m potko te nan gwoup la. Ah ok, ou apèn entegre gwoup la. M apèn entegre, e men tankou m te ka di w se yon bagay m te gentan la deja. Ok. M te ka di w se manzè k manman gwoup la. Tèlman ou santi w alèz, ou lakay ou, atis yo byen ankadre w. Ah wi. Ok. E manman gwoup la, hein? Manman gwoup la. Ah wi, manman gwoup la. E Ti Teli Mizik. Yeah. Kòman, èske ou santi w alèz? Èske se premye pwojè ke w patisipe sou li? Kòman akèy la ye? Èske ou gen pwojè pou fè lòt mizik? Èske ou gen pwojè pou fè mizik pa w tou? Paske ase souvan, anpil atis toujou bat pou yo an solo, ok? Oubyen gon feat avèk menm atis ki nan gwoup la oubyen lòt atis ki deyò. So, Kendy Mix, G-Boy Power se yon atis ke m renmen anpil depi lontan. Depi misye nan mouvman mizik la, sa vle di m avè misye, nou soti menm kote. E m toujou, sa vle di se yon nèg m toujou ap ba l ti konsèy nan bay mizik la. Mwen menm, m te toujou gen yon patnè, nou te konn, kòman m te ka fè sa, nou te konn ekri mizik nan paj kaye lè nou lekòl. E Ti Gesly, depi site Nathan, nou te konn ekri mizik nan paj kaye, men a vle di nou pa t janm konn lage yo. Nou te toujou ap fè ti repetisyon. Tankou fè ti freestyle, yeah. Wè, ti freestyle, men nou pa t janm konn lage yo. So, se premye mizik mwen menm ansanm avè G-Boy. E G-Boy se yon nèg ke m renmen anpil. E mwen renmen gwoup NTK. Pase an 2020, NTK te met bagay nan lari a, te fè tout moun plezi. Yeah, m sonje sa, wi. E m te toujou ap ba nèg yo konsèy, kenbe la, pa lage. Bon, jis jounen jodi a. 2020, se te yon kanaval nan yo te soti? Wi, nou te soti yon kanaval, nou te met cha deyò, nou te met cha nan lari a. Ah, ok. Yeah. Kote w wè m retire tout mayo m, Kendy. 2020, ok, m ap fè mouvman, wi. Lè m te la, m te la 2020. Ou te la, men se pa tou nou te fè l. Men se Gwo Wòch. Nou te fè l lakay nou. Ah, Gwo Wòch. Yeah, nou te di, m te di yon bagay, yo te envite m nan lòt bagay, m te di non, lane a m ap lakay mwen. Sa yon obligasyon m te genyen, m t al fè plezi a lakay mwen. Ah, ok, Gwo Wòch. Yeah. Sa vle di nou toujou solo ansanm. E 2023 a, nou met bagay nan men moun yo. E m kwè n ap toujou pote bagay pou yo. Epi G-Boy Power, a vle di m avè miche, nou gen kèlke mizik n ap sòti. Men nou poko, nou poko bagay ki, wi, ki nan panse m. Yeah, ki nan panse m. A vle di m poko jis chita ansanm avè G-Boy Power pou nou pale de sa. Ah, ok. E G-Boy, e reponn e ok, pi kesyon an. Misye di kòman w fè pou ekri mizik, yeah. Zanmi m, m te ka di w, G-Boy Power pa ekri mizik. Se yon bagay ekstraòdinè. Imedyatman m panse, m pran yon enstrimantal, m travay, m ap chante, epi m kenbe tout mizik mwen de tèt mwen. Ni kanaval ou tande m ap prepare. Li mèt gen konbyen 24 bay, mèt gen tout sa l te ka gen, m ap chante tout nan kràn tèt mwen. Se yon bagay konsa. Pi lontan de wi, e te mèt gen 24 ba, tout nan kràn nan. Nan kràn tèt 32 ba, tout nan kràn nan. Tout nèt. Sa vle di mèt pati m pral ba w fè. Tankou m di w, men yo fè pati sa. M pral pran pati sa pou Nayli Saint-Fleur pa egzanp. M di w wè la, e men kijan m ap fè l, men kijan m ap fè l. M kenbe tout, ni pati m, ni lòt, ni chofman, tout bagay nèt, nèt, nèt. Ok, e nan tèt mwen. Ban m eseye bay G-Boy yon ti bagay pou mwen, èske se vre? Wi. Ayiti te ka pi bèl si nou ta panse ansanm, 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 fòk nou ta janm. Ban m yon ti bagay G-Boy, pou mwen, èske se vre, hein? Pa gen pwoblèm. An nou mete tèt ansanm pou peyi n ka vin pi bèl. E nèg yo bloke peyi a. Oh, oh. Oh, oh. E peyi a k nan san m nan, wi. Peyi a nan san m. Ou wè sa nan san m. So. Men nèg yo bloke lekòl la. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Èske tout pati sa se. Tout pati sa se G-Boy pa. Yeah, ban m yon ti bagay pou mwen, pou montre moun yo, hein. Ok, ok. Bak, bak, ban m yon ti bak ankò. Ban m yon ti bak, Kendy. Eh, ban m yon ti bak, ban m yon ti bak, ban m yon ti bak. Yeah, yeah. Atis la mande m yon ti bak, mesye. Eh, eh. Kote alfabetizasyon an? Yo ale. Nèg yo fin pouri jenès la. Yo ale. Ka pi bèl, si nou t ap fè pou bèl, nou t ap kon lòt modèl. Si bwat leta n pa t gen vòlè, te gen nèg ki fidèl. Yo. Ok, mesye, e se G-Boy Power, G-Boy Power nan kay la, mesye. Yeah. Bon, e n ap enjoy nou la. Sa se kanaval, e, ban m kite moun yo fè yon ti enjoy, G-Boy, yeah, yeah. Pou yo tande kanaval la. An nou batay ansanm pou peyi n ka avanse. Men nèg yo bloke lekòl la. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Kote alfabetizasyon an? 91.5. Nèg yo fin pouri jenès la. Nou gen pile ki di pou bravo men. Misye di l poko gen, li poko ka ede men li gen pou l ede kanmenm. Bon, se te misye siksè, brother. Yeah, yeah, pile. Men nèg yo fin pouri jenès la. Tradisyon yo fin ale, nou chita la, nou pa pale. Nan mache prèske egare, tèlman grangou ap fè n baye. Paran yo menm demisyone, sa koz jenès la deraye. Ti Mafi apèn gen 15 an, l renmen ak yon granmoun 100 tan. Y ap boule milyon nan palman, nou nan mizè pandan setan. Nou pa janm pale, nou pa revandike. Non, li pa bon konsa. Peyi n pa ka konsa. Ti moso tè pè Desalin nan pa ka piyay konsa. Ou leve ou pa ka lekòl. Ay, ay, ay. Ou leve ou pa ka manje. Ay, ay, ay. Dirijan kraze peyi. Ay, ay, ay. Menm mache nou pa genyen. Nimewo se 43 93 67 2 fwa, ou menm ki gen kesyon pou G-Boy, 43 93 67 2 fwa. Pa bliye G-Boy se on avèg, te mèt gen 500 ba, 10 milyon ba tout nan tèt la, ok? Ouais, konsa. Pou moun ki bay mande èske se ekri li ekri, Non, se pa ekri. Tout ba yo nan kran, ok? Yeah, yeah. Se don, konprann? Yes, alright. E talan pa vann nan mache. Menm mache nou pa genyen. Ay, ay, ay. Ay, manmi. Ay, ay, manmi. E sa k fè yo di w respekte talan avèk don, ok? Ay, manmi. Ay, pa prive. Ay, manmi. Ay, Depi avyon anlè, li pa ka fè bak ankò. Pike l ap pike pou pi devan. Yo p ap dakò, non? Depi avyon anlè, li pa ka fè bak. Ok? Jamè. Pike l ap pike pou pi devan. Se jis pou yo ka wè si peyi n ka bloke. Ay, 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 nou mal, nou mal, oh. Si n kraze peyi sa n pa gen bon sans, oh. Ay, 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 nou mal, nou mal, oh. Dirijan atoufè mete n dozado. Kite konnen. Wi. Men la. E ki nèg ki fè beat la? Beat la, se yon nèg anndan NTK ki fè beat la. Ah, sa vle di, gwoup la konplè. Alèz, alèz. Tann on gita, mesye, tann on gita, tann on, Yeah. Tann on gita. Se li piti. Kèk fwa. Love Radio 91.5. Fama. Hello, Tripper. Tann on gita, hein. Aludo. Sa se NTK Music Group, hein, yon gwoup tou di nò nòdès peyi, hein. M salye tout moun Gros Wòch k ap tande show a nan moman sa. G-Boy pa wè nan kay la. Moun lakay mwen, hein. Yeah, nèg Gros Wòch. M salye Walky John, nèg Gros Wòch. Yeah, yeah, zanmi m. John Smith, zanmi m tout nèg. Yeah, mwen poko konn zòn nan, fò m konnen. Ah, ok, bon, ok, bon, fò n ap konnen l, hein. N ap konnen kanmenm. Yeah. Yes. Gade nou CR7, Antidote. Ayiti te ka pi bèl si nou ta panse. Ansanm, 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 fòk nou ta. Cheri, sa se ou menm? Sa se ti kouzin mwen. Ok. Ti kouzin mwen. Sa se on, li pa la. Non, li pa la, li lekòl. Ah, ok. Yeah. Yes. Kòman li rele? Kòman li rele? Naïli Saint-Fleur. Naïli, ok. Ale. Prezidan m nan, kote alfabetizasyon an? Nèg yo fin pouri jenès la. Gen nèg yo bloke lekòl la. Nèg yo fin tiye prezidan m. M salye Wisline Wanament qui nous écoute. Alfabetizasyon an. Nòdès peyi, hein. Pouri jenès la. Peyi n te ka pi bèl si nou t ap fè poubèl, nou t ap gon lòt modèl. E sa se G-Boy Bawè. Sa se G-Boy Bawè. Yeah. Fidèl, se pa lè pou n ap jwe, se lè pou nou panse. Nou pa ka ap ranse, ann nou mete tèt ansanm pou peyi n ka vin pi bèl. Sispann goumen nan eleksyon. Sa se G-Boy Bawè. G-Boy Bawè. Ann nou bat pou nou fè chanjman. Misye k ap pase la, ok. Montre nou, ann nou batay ansanm pou peyi n ka avanse. Men nèg yo bloke lekòl la. G-Boy Bawè toujou, wi. G-Boy Bawè toujou. G-Boy. Tiye prezidan m nan. Kote alfabetizasyon an? Men nèg yo fin pouri jenès. 43 93 67 2 fwa. E G-Boy, bay nimewo la, paske si yon moun, e m di nou sa deja, si yon moun ki gon yon ti pwoblèm nan zye, ok? Nou menm k ap fè pwogram, mesye, e m p ap ba w manti, menm mwen pral chache pou ou la, G-Boy. Ok. Wi, depi gen pwogram nan vil la, fò w la menm. Pa gen pwoblèm. Gen de pwogram k ap fèt, e G-Boy pa wè dwe la. Alèz, 32 75 82 16. Bay nimewo a, e bay nimewo telefòn ou. Nimewo a se 32 75 82 16. Ok. 32 75 82 16. 16, yeah. Ok. Se yon nèg ki, m ka di, e trè byento, e gon grenn bagay. Nou gen pou n fè bagay yo live Yes, tou, ok? se bagay konsa. Nou gen pou n fè bagay yo live, lè sa, n ap fè bagay yon kote pou n live sou Facebook, ok, pou n fè yon bèl emisyon. Alèz. Ok. Ou menm ki ta renmen ede G-Boy Power, ok, paske mesye a gen album li l ap prepare la, e nimewo telefòn nan se 32 75, ok. 82 16. Ok, 32 75 75 82 16. 16. Ok, an pasan Kendy, ban m salye moun, m pa konn si l ap yon pwoblèm. Non, m pa di w, e show sa m di w G-Boy. Ok, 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 ok. M salye Black Sen, kouzen m depi Site Lavalas. Andy, kouzen m depi Site Lavalas. Apre sa, e m ap salye yon patnè m k ap koute m nan yon boulanjri k fenk gen Site Lavalas ki rele Au Bon Pain. Voye misye, voye misye anlè. Non, wi, Au Bon Pain. E depi Site Lavalas. Bay moun yo bon pen menm. Yeah, bon gato, bon pate, depi w anvi manje pate. Mesye, m kòmanse gra, wi. Moun ki pa t wè m, yo wè jan m te sexy? G-Boy, jan m wè w sexy la, ou kòmanse. M kòmanse, oh, jan m te pi mal. Se nan Au Bon Pain m ap manje. Site Lavalas, anfas ti ba a la, so, depi ou monte nan ti ba a dwat, oh, pa kwochi menm. Epi rive, w ap wè adwat ou lè w ap monte, W ap wè l make Au Bon Pain. Wow, oh my God, man. Yo, sa bon, sa bon anpil. Woy, Kenzie, si w manje pen sa, Kenzie, ou mèt bwè nenpòt kleren, ou pa ka sou. E sa mwen menm, yo pa achte yo alè. M p ap ka manje paske m pa vle vin pi gwo, man. Ah, e vre wi. Non, non, se yon pen, men si w manje yon grenn, w ap gen yon gram. Chak sa w manje, ou jwenn yon gram ladan l. E m pa la, e genlè se moso m ap manje. Ti kal pa ti kal. Wi, manje ti kal pa ti kal. E li, sa m renmen, ou konn sa m renmen an? E PDG a, e bay non PDG a. E PDG a, Ban m di w, èske ou fè, ban m di w, èske ou fè pen tou pou moun, kòman m ka di sa, pou ti machann yo? Atche! Ou wè ti machann yo, mwen m sezi. Tankou maten an, tande, tande, maten an. Bay nimewo PDG a. E nimewo PDG a, ban m wè, ban m chèche nimewo PDG a. E chèche nimewo PDG a mwen. Ou konn, ban m ba w yon blag, ban m ba w sa k rive m maten. Li make boulanje menn, boulanje li make. E ban m ba w sa k rive m maten an. Talè a, e maten an m ap fè yon ti dòmi, m tande yon bri. Pandan m tande bri a, epi m di, sa k pase la? Achtè yo ki al achte, yo jwenn pen an bonè, yo kontan. M sezi. E w ap jwenn. A vle di tout lannwit nèg ap travay. Tout lannwit. W ap jwenn ADN, ADN Kenel ki nan boulanjri Au Bon Pain, Site Lavalas, anfas. Depi ou rive kot Manbo Lilin nan. La ou pa ka pa rive, ou monte nan ti ba dwat. Dwat la, epi tou, ou tou rive nan Au Bon Pain. Ou de ton konsa, m pa sonje non PDG a, men ADN nan se Kenel, Kenel, ok. Sou bagay konsa. Mwen la m manje ti pen m papa. Depi kote atis manje, nou pa bezwen, m pa bezwen di nou anyen. M pa bezwen di nou anyen. Depi se kote atis manje. Ah monchè. Ah monchè. Se bon bagay, ah monchè. Se bon bagay. Mwen gentan menm santi m ta pral nan boulanje a. M ap vini, m ap vini. M ap vini. Ban m nimewo a. Nimewo a se 42 78 98 68. Ok, nimewo 42 78 98 68. Rele. 68. Ok. Ou menm ti machann ki bezwen pen, se 42 78 98 68. 68. Ok. Ou menm ti machann ki bezwen pen, ADM Kinel, rele mesye a, al pran pen nou la, e bon pen. Ok, e W ap jwenn pate tou, w jwenn gato. Yo pa egare. Wi, yo jwenn gato. Wè, moun k ap marye yo, silvouplè. Depi nou rive la, nou pa ka jwenn. Mwen, Kenzie, mwen m sezi. Mwen m sezi. Paske, pa se sa moun yo bezwen pa jwenn li. Ou konprann sa m di w la? Bon, mwen se yon bagay estrawòdinè. Men gen de bagay, gen de bagay m p ap menm pale ankò. Gen moun k ap vin gade, y a rele Kenzie, y a felisite l. Sa w ak G-Boy pa t ap di a se yo, wi. Ou konprann? Yeah, m rete kwè moun yo pa egare. Non, yo pa egare. Yo konn ki kote pou yo ale. Alèz. E pa bliye, ou menm ki ta vle sipòte G-Boy Power. G-Boy Power, nimewo a se 32 75 82 16. 82 16. Yeah. Ok? Yeah. Rele mesye a, e mesye a se yon nèg ki avèg de zye. Ou menm k ap fè pwogram, ok? Rele mesye a, mete l nan pwogram, ok? E li poko gen manadjè. Ou menm tou ki ta renmen vin manadjè atis la. Fò se jere volim mikwo a mwen. Yeah. Volim. Ou menm ki ta renmen vin manadjè atis la. Yeah, m bon la, ok. Ou bon la? Eh, m bon la. Ou menm ki ta renmen vin manadjè atis la, e rele mesye a, ok? Rele mesye a. E ou gen lè konn mikse tou, e Oh, oh, m son nèg, non, mwen lè m ap jwe, wè, lè m ap jwe pwogram menm, lè se pwogram mwen k ap fèt. Ou wè m di w, m fon ti kanpe lwen, pou m tande aparèy la k ap jwe a. Si l pa bon, m di w, yo, remikse bagay la, tande papa. Si l pa bon, m pa pran l nan men w. Jere bagay yo. Yeah, yeah, se konsa l ye. Sa vle di, ou gen, ou sans mizik la menm anndan w. Anndan m, anndan m. Yeah, m son nèg konsa. Paske m jwe tout stil mizik sa m renmen an Kenzie. Ok. M jwe konpa, m jwe rap, m jwe dancehall man, salsa. Ok, ok, bachat la m pa fò. Bachat la, m pa bay manti. Men, kèl whatever mizik ki ayisyèn, ayisyen, ayisyèn, yo fokis sou li, m jwe l. Ou ka fè l. M fè l. 43 93 67 2 fwa. E pa bliye, nimewo e G-Boy Power a se 32 75 82 16. Ou menm ki ta renmen sipòte atis la, e atis la gen albòm li la ki nan, e ki nan studio la. Konprann? Ki nan studio. E misye ap travay. Nèg yo, e bay non beatmaker a tou, paske jan m tande l ap sonnen la, gen nèg ki ta renmen gen. Bon, beatmaker a, se kote m fè plis beat, m fè beat nan Rone, Rone Beat, One Beat, se la m fè beat mwen. Se yon nèg ki sipòte m anpil, Xavier. Kote studio sa ye? Depi w rive nan kote Xavier a menm, w ap tou jwenn misye. Ah, ok, se menm, ok, ok. Lori oubyen? Non, Dènye ri, ri Samson, devan lekòl la la. Nan ri Samson. Se la w rekòd tou? La m rekòd, wi, se yon moun, wi, la m rekòd. Dèfwa m pase wè Allen G tou. Aprè m konn pase wè César tou. César se yon bon nèg, se yon nèg ki ede m anpil. Lòt bò pon? Yeah, lòt bò pon. M konn pase wè César tou. Men Xavier se li Xavier, yeah. Pyonye a. Yo, ya, tchè, Xavier. Se la lontan. Se yon nèg ki ede m anpil, men. Se yon nèg ki fè m moun m ye a. Misye la lontan. Alèz, alèz. Xavier la lontan. Misye la lontan. Misye la lontan l ap batay. Ann kite moun nan yo enjoy yon ti kanaval epi n ap tounen. Wi, n ap tounen. Yeah. Zik Group, Kanaval 2023. Nou vin pale pou Ayiti. Naïly Saint-Fleur. Ayiti te ka pi bèl si nou ta panse ansanm, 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 fòk nou ta chanje. An nou mete tèt ansanm pou peyi n ka vin pi bèl. An nou mete tèt ansanm pou peyi n ka vin pi bèl. Men nèg yo bloke lekòl la. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Kote alfabetizasyon an? Men nèg yo fin pouri jenès la. Men nèg yo bloke lekòl la. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Kote alfabetizasyon an? Men nèg yo fin pouri jenès la. Peyi n te ka pi bèl si nou ta fè poubèl. Nou t ap gon lòt modèl. Si bwat leta n pa t gen vòlè, te gen nèg ki fidèl. Se pa lè pou n ap jwe, se lè pou nou panse. Nou pa ka ap ranse. An nou mete tèt ansanm pou peyi n ka vin pi bèl. Sispann goumen nan eleksyon, wi mesye fèt atansyon. An nou bat pou nou fè chanjman, se pa batay kontre nou. An nou batay ansanm pou peyi n ka avanse. Men nèg yo bloke lekòl la. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Kote alfabetizasyon an? Men nèg yo fin pouri jenès la. Men nèg yo bloke lekòl la. Nèg yo fin tiye prezidan m nan. Kote alfabetizasyon an? Men nèg yo fin pouri jenès la. Tradisyon yo fin ale, nou chita la, nou pa pale. Nan mache prèske egare, tèlman grangou ap fè n baye. Paran yo menm demisyone, sa koz jenès la deraye. Ti Mafri apèn gen 15 an, l renmen ak yon granmoun 100 tan. Y ap boule milyon nan palman, nou nan mizè pandan setan. Nou pa janm pale, nou pa revandike. Non, li pa bon konsa, peyi n pa ka konsa. Ti moso tè pè Desalin nan pa ka piyay konsa. Ou leve w pa ka al lekòl. Ay, ay, ay. Ou leve w pa ka manje. Ay, ay, ay. Dirijan kraze peyi. Ay, ay, ay. Menm mache nou pa genyen. Ay, ay, ay. Ay manmi. Ay. Ay manmi. Ay. Ay manmi. Ay. Wouch. Ay. Ay manmi. Ay. Ap rive. Ay. Manmi. Ay. Slogan de l'année. Ay. Ou leve w pa ka al lekòl. Ay, ay, ay. Ou leve w pa ka manje. Ay, ay, ay. Dirijan kraze peyi. Ay, ay, ay. Menm mache nou pa genyen. Ay, ay, ay. Ay manmi. Ay. Ay manmi. Ay. Ay manmi. Ay. Wouch. Ay. Ay manmi. Ay. Ap rive. Ay. Manmi. Ay. Slogan de l'année. Yon peyi n vle konstwi, n pa kab kraze l, brize l. An nou met tèt ansanm pou peyi n ka vanse. Vwazen an renmen wè izin k ape boule. Se jis pou yo ka wè si peyi n ka bloke. Ay, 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 nou mal, nou mal, o. Si n kraze peyi sa n pa gen bon sans, o. Ay, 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 nou mal, nou mal, o. Dirijan tou fè mete n dozado. Fanm ki te konnen. Wi. Men love. Atis Stephen. Elodie Vix. Gerizon Fama. Elodie Hubert. Aludo. Sa se NTK avèk G-Boy Power. Kèk fwa. Trio. Nou vin pale pou Ayiti, hein. Kanaval sa nou jwenn ti pa konn non byen nou. Ti Deli, Ti Deli, Meo Love, Naili Saint-Fleur. Nan show. Kanaval la nou gen Ti Deli, Meo Love, Naili Saint-Fleur, yon di tranbleman ki se Edson, nou gen Toto the Best. Sou kanaval sa. Toto the Best. Toto the Best, yeah. Yes. Depanaj telefòn. Edson Chéri, Angel Maesto, Komisè Elo Zéphirin, Direktè Medley Chéri, Place Pierreville, Elo Boss Rolex, Maximo. Ok, e se G-Boy pa wè, e ban m gade si m ka sou channel ou an, si m te jwenn yon mizik. Si m te jwenn yon mizik la, m te fè moun yo e tande men pa wè kòman l ekri la men. Ok, ou mèt ban mwen ekri G-Boy pa wè. Officiel. Non, non, ekri, wi, G-Boy pa wè officiel. Men si w vle pou w jwenn mizik la, ou ka ekri G-Boy pa wè feat Toto the Best ou bon m vagam. Sa yon mizik m renmen anpil. Youn nan mizik m fè yo m renmen anpil. G-Boy. Ah, ok, ok. Yeah. G-Boy. Ban m di w, pa wè a se, ban m gade, ban m gade la, ban m gade, ban m gade. E m salye Loukdor. Loukdor m salye w, wè. Pa wè. Ou ban m vagam, ok. Ban m eseye tcheke la. M ta vle w tande yon mizik, ok? Yeah. Ok. Ann tande, ann tande sa. Sa se G-Boy pa wè feat, se Toto the Best. Toto the Best, hein? Alèz. Ou ban m vagam, hein? Yeah. Yon trè bèl mizik, hein? Sa se G-Boy pa wè, ok? Ou menm ki ta renmen sipòte mizik, hein? Sipòte l, ok? Nan 32 et 75 80 75 82 16. 16. Ou pwomèt mwen marye, e poutan pi devan konnen w pral kite. Sa se ou menm k ap chante la? Yeah, G-Boy pa k ap chante la, eh. Oh my God. Wow. Oh, yo, yo, se yon bon man. Yeah. Ann tande mizik la epi n ap tounen talè. Yeah, yeah. Ban m fè w tounen l epi n ap tande l, n ap tounen talè. Alèz. Ou menm k ap tande show a, e tande sa, e se G-Boy pa k ap chante la. Fò ti bak pou moun yo, fò ti bak pou moun yo, eh. Toto the Best. Ice Studio. Chak jou eksplike m bèl pawòl, fè tèt mwen vire tankou se moun ki bwè alkòl. Fè m konnen m egziste, e poutan pi devan konnen w pral fè m kriye. Ou pwomèt mwen marye, e poutan pi devan konnen w pral kite. S on bagay m vle pou w eksplike m, di m, ou konnen m te gentan fin achte yon pakèt bagay. Kounya di m kote m pral ak bag la, paske m tande ou gentan ban m vag la. Yeah. Te kwè w te di w p ap janm kite m, baby. Ou ban m vag. Te kwè w te di w t ap rete pou lavi. Ou ban m vag. Ou ban m vag. Baby. Ou ban m vag. Ou ban m vag. Ou ban m vag. Gade kijan w leve w ale, ou kite m ak dlo nan zye. Pou chenn te kòmanse, pa t janm panse sa t ap rive. Ou te pran m tankou ti bebe, ak abitid ou te gate m. Jodi a w ale bebe, di m kote w ap kite m. Mwen te toujou ba w tout tan w, m te la pou m fè kè w kontan. Se jis pou w pa t fè jalouzi, pa t okipe sa moun ap di. Jodi a w vire w ale, san m pa konn kisa m te fè w, ni m pa konn kisa m te di w. Franchman bebe sa ban m pwoblèm. Souri mwen pa ka bliye, lè w souri pòt ouvri nan syèl. Pa t gen tan pou m kontwole ex, pou mwen se sèl fanm ki t ofisyèl. Lè sansasyon pran bò minwi, bebe w konn fè m santi m nan syèl. Ou ban m vag ou kite m sèl, se tankou s on manje san sèl. Te kwè w te di w p ap janm kite m, baby. Ou ban m vag. Te kwè w te di w t ap rete pou lavi. Sa se, koral la se ou menm? G-Boy pa wè. G-Boy pa wè. Yeah, sa se te kwa? Tout nèt, tout chante se mwen G-Boy pa wè nèt. Ok. Ou ban m vag. Ou ban m vag. Ou ban m vag. G, G-Boy, Toto the best. Cheri, bon vag tout bon vre. Antouka, ou ban m vag. Ou ban m vag. Ou ban m vag. Sanble m pa gen chans nan renmen, chak moun mwen renmen m plis ke m. Mwen vin pa gen pawòl, santi m bouke di moun je t'aime. Pafwa lanmou mete m devan, san m pa konn kote l ap mennen m. M konn panse m nan bon chimen, poutan nan mizè l ap trennen m. Santi m bouk ak bagay renmen, m bezwen yon bon moun pou kenbe men m. M anvi konn sa k rele lanmou, m bezwen yon moun pou montre mwen l. Si m te konn sa m te fè w ki mal, m t ap fè yon jan pou m korije l. Menm lè w pa t chwazi padone m, nan lòt relasyon m t ap evite l. M te montre w ke m renmen w, m te toujou la pou m pwoteje w. Men jodi a w leve w ale, se yon lòt moun k al posede w. Malgre m pa konn sa m te fè w, men konsyans mwen ap repwoche m. Wi, malgre m pa konn sa m te fè w, men konsyans mwen ap repwoche m. Te kwè w te di w p ap janm kite m, baby. Ou ban m vag. Te kwè w te di w t ap rete pou lavi. Ou ban m vag. Ou ban m vag. Baby. Ou ban m vag. Ok, se te Ou ban m vag avèk G-Boy Power feat Toto the Best. G-Boy pa wè, e apre kanaval sa, e ki pwojè ou genyen pou 2023 a? Bon, apre kanaval la, m gen Kote w te ye, ansanm avèk Meyou Love. Ok. E jere m yon ti volim nan mikwo a ankò, e Kendy. Ok. Ok. Yon ti volim. Yeah, yon ti volim. Yeah. Yeah, ok. Bon la? M gen Kote w te ye, avèk k ap anons albòm nan. Apre sa, m genyen Prekosyon. A vle di m ap pran prekosyon ak moun ke m ap bay kè m. M panse se yon mizik ki, lè m ap tande, m strese anpil. Yeah. A vle di tout bagay ki t ap travay la oubyen? Oh, mizik sa se mwen ki poko vle al pran l. M panse gon aranjman. Tout vwa gentan fin mete. Tout bagay nèt, tout bagay nèt. Yeah. Ok. Tout bagay. Demen se m pral fè yon ti aranjman ladan l epi m tou pran l. Ok. E G-Boy pa wè, e gon grenn bagay. Èske pou kesyon e m konnen ou gon pakèt mizik. Ok. Èske ou poko janm gen plan, m konnen pa gen, kòman m ka di sa, pa gen ankadreman, pa gen ankadreman, pa gen manadjè. Tout bagay se ou k ap fè yo. Èske ou poko gen plan pou di bon e men tèl grenn mizik m ap gade kòman m ka videyo klipe mizik sa? Wi, m kwè sa. M gen yon mizik ki Lavi andikape yo toujou dwòl. So, m ap fè videyo sa. M panse videyo sa p ap gen limyè. L ap gen limyè wi, men se yon lanp. So, moun ki konn, moun andeyò ki konn lanp bay gaz blan yo. Lanp tèt, tèt gridap yo. So, avè l videyo sa fèt. Lavi andikape yo toujou dwòl. Ok. E videyo sa fèt nan raje tou. Ok. E m panse e nan videyo sa, son, èske ou pa gen ide pou ta ekri, e kòman m ka di sa, pou ta ekri e dwa moun e andikape yo. Andikape yo. Wi, se tout sa menm. Tout sa. Tout sa. E èd, bagay sa yo. Bon, m te gen ide a paske m te nan asosyasyon sa deja. M te ladan l 3 desanm, m te patisipe avè yo. E jiska prezan m pa janm tande youn non ankò. Wi, 3 desanm, m te patisipe avè yo nan klak la. E m te chante, ou konprann, m te met solo nan. Men genyen l isi oubyen e. Genyen l isit la, wi, m kwè sa. Genyen l isit la. Ah, ok. Yeah. Men depi lè sa ou pa janm tande yo ankò? Pa janm tande ankò. Gen nèg ki gen kontak mwen, yo pa janm rele m, mwen menm tou m ret nan mwen menm. Ok. E, waw, waw, waw. Ok. E, men, w ap ekri yo kanmenm oubyen e, Bon, m te ka toujou ekri yo. Men m pa gen kontak yo, m pa gen kontak yo, se yo ki te gen kontak mwen. Non, men mwen menm, e, gon patnè m konnen, e misye se yon andikape tou, men misye Pòtoprens. Ok. Misye trè aktif, e, nan kesyon, e, misye, e, nan kesyon moun andikape sa yo. Ok. Ok, misye nèg Pòdepè. M ka mete w an kontak ak misye. Wi, m panse sa ta yon plezi. M ap fè kontak ak misye. Ok. Ou konprann, epi m ap mete w an kontak ak misye. Yeah. E misye ka jere kèk bagay tou. Wi, vrèman, sa t ap vrèman fè m yon plezi. M t ap santi m byen anpil, vrèman. Paske albòm sa a, gen bagay, bon, albòm nan rele Imilyasyon. M toujou di sa, se pa fòt mwen ki fè m fè l konsa. Se pa fòt mwen, men gen yon big koz. Non, ban m di w, e, sou, e, yon moun ki, m ka di ki andikape, ok? E, depi 3 mwa fèt, gon jan, ou, se tande w tande nan nouvèl kòman peyi a ye. Alèz. Gon jan w pa wè peyi an. Konprann? Alèz. Men si w chwazi fè yon albòm yo rele Imilyasyon, man. M rete kwè, e, anpil moun, e, jou sa, jou w ap fè vant siyati albòm sa, anpil moun ta dwe soti. Wi, vrèman. Pou vin sipòte G-Boy Power. G-Boy Power, vrèman. Yeah, pou vin sipòte G-Boy Power. Yeah. Paske se avèk, depi jodi a, yon moun ki ta renmen ede G-Boy Power, ou menm ki gen biznis, ou menm ki pa gen biznis, ok, ki ta renmen sipòte G-Boy Power, pa bezwen gwo kòb, man. Non, nou menm nou satisfè ak tout sa nou jwenn. Nenpòt jan ou ka sipòte G-Boy Power. Yeah, so, e m gon tanperaman lakay mwen, gen lè moun pa janm ka konprann sa. Ou wè mwen menm, yon konsèy twòp sifi ke pou m kontante m. M se yon moun konsa. Ou wè, imedyatman, ou wè m konn grangou pa egzanp. Lè m te konn grangou, e pa se m pa konn grangou kounye a non, men ou konnen. Ba yon ti jan ba. Lè m te konn grangou, ou wè depi yon moun ban m blag, m santi vant an plen. Ou wè lè m manje nan baz, vant mwen plen pi vit. Poukisa? Tout moun manje. I mete avè yon, chak nèg pran yon kiyè, yo, blag ap tonbe, yo, vant mwen plen anpil. Men lè m manje pou kò m, m pa alèz. M se yon moun konsa. Yeah, e se konsa menn, e nimewo an se 32 75 75 82 16. Yeah. Ou menm ki ta renmen sipòte G-Boy. G-Boy Power. Ok, ou ka rele mesye. Yeah, ou ka fè sa. Ou ka rele, ou ka ekri li. Yeah. E pou di kòman ou ta renmen ede l, ok? Yeah. Nan nenpòt sans ou vle. Nan nenpòt sans, ok? Si ou ta vle, e, m pa konn, m pa konn di ou ta vle rankontre l, konprann? Wi, non, yo fè sa, wi. Gen moun ki konn di. Oh, yè m sot nan emisyon John nan, epi pandan m chita lakay mwen, nan bay blag telefòn mwen, gen yon pa, nenpòt 6 moun ki di, yo atis la mwen vle rankontre w. M rankontre youn, m refize 5. Ok. Yeah, ou ka sipòte G-Boy Power, e mesye a gen, e m kwè nimewo sa gen. Non, pa gen WhatsApp. E pa WhatsApp, e pa WhatsApp, e gen. Telefòn mwen kraze. E pa WhatsApp non, e gen. Natcash, wi. Natcash. Non. M gen MoCash, men MoCash la pa nan men m. M pa kenbe bagay sa yo nan men m. Non, fò w bay nimewo tou. Wi, non, m ka toujou bay nimewo, m pa sonje nimewo a. Ah, ok. M pa sonje l, m pa sonje l. Gen moun ki ta renmen sipòte G-Boy Power. Wi, non, si yon moun ta bezwen sipòte G-Boy, ou rele m epi m ap ba w nimewo a. Rele G-Boy. 32 75 75 82 82 16. 16, alèz. Rele G-Boy Power e mesye a la, l ap travay pou nou. Yeah. Louis Vincent Salio depi Site Lavalas. Yeah. Ou menm ki ta renmen sipòte G-Boy Power, rele mesye a pou nou gen e Wisline e Wanament ki di w e kenbe la, li apresye w pou talan w menm. Mèsi Wisline, mèsi la bèl Wisline. Paske depi w nan show Kendy, m deja se yon bèl moun. Se yon bèl moun. Show sa pa gen ladan. Alèz, alèz. Show sa se yon show ki gon pakèt bèl moun ki gen ladan. M kwè sa. Ok, pakèt bèl moun. Pile big up man. So, respè brother. Depi moun respekte talan, m respekte sajès ou. Ok? Yeah. Yes. 32 80 75 82 16, se nimewo G-Boy Power. 32 75 82 16. 82 16. Nou konnen m speed tou. Ok, ok. Pa fè G-Boy Power enève la. Non, m speed. Ok, m salye Anti-Stress. Anti-Stress, se fòk ou bay G-Boy Power yon ti kòb wi, man. Ok. Ou di w ap tande show an, fòk ou bay G-Boy Power yon ti kòb. Ok. Se album n ap vini pou nou li ye wi. Album ap vini, ok. Chak moun ki gon, wè, bon, bon bagay m pral fè nan album nan. M t ap bliye di l. Ban m tou di l la, on va. Chak moun ki gon moun ki andikap lakay ou ap benefisye yon kat, ok? Yon kat gratis. So, sa m ap ba li l. Paske moun ki andikape a, mwen menm Bondye chwazi ban m talan, se pa mwen ki ta vle. M te gen dwa nan yon kwen tou. Yeah, gen anpil lòt ki pa gen talan sa. Yeah, ki pa gen talan sa. Yeah, ki pa gen talan sa. E, men m te ka nan yon kwen, m te ka pa, m te ka mank de valè, so. Men jounen jodi a m gen tout valè m, tout respè m, se pou m ede lòt yo. Lettre vient, lettre vient, ede atis lan, e lettre vient. Direktè Vanel, ok, e mwen m bay fè ti bagay pou ou tou, pou jwenn. Wi, se sa, Kendy, mèsi. Lettre vient, LT Finance, ok, e kontakte G-Boy Power, ok, e Capital Fin O, jere mesye a, paske album mesye a nan wout, Imilyasyon, se yon trè bèl album ki pral soti, yon pakèt bèl mizik sou album sa. Alèz. Ok, e pa paske ou menm k ap viv, ki gen de zye, ki gen de men, ki gen de pye, ok, e ki pa kokobe, e pou pa apresye album sa, ok. Ok, se album nan ap vini, album nan ap vini, m swete tout moun e Twou di Nò, tout moun Nòdès, Gran Nò an jeneral, apresye album sa. Vrèman. M salye Pite Alkòl devan kot Black Scene nan la nan Site Lavalas. Se la m bwè ti gwòg mwen dèfwa wi. Ah, a vle di, e, pa pale fò non. Non, m pale fò, m pale fò. Sof ke m met yon koulè, m kouche ou m met yon koulè m al dòmi. Pale fò, pale fò. Non, m pale. Pite Alkòl, e m salye w man, m salye w, e ba yo alkòl, e fè l byen. Fè l byen. Non, men nèg yo fè ba yo byen men. Fè l byen, Pite Alkòl. Alèz. Fè l byen, ok. Depi w fè l byen, w ap jwenn love la. Ann di kouzen m salye Duo Kaili, gran, e non, ti sè m, se ti fanm ki swiv mwen, bèl timoun wi. Ay, waw, tèt chaje Kendy. Wè. Ebyen, e, cheri ou salye, ou nan show, e, show peyi, hein, ou salye. E, mwen konn misye trè byen, e kote misye, bon, ti wè, se bò lakay mwen, ok. Ok. Misye yon ti pitit renmen fè videyo bay, e anti-stress, lè m di w ti piti, se paske mwen m se yon gwo nèg. Wi, e pa paske se yon piti, non. Konprann? E mwen m se yon gwo nèg. Alèz. Pa devan w. Misye konn fè videyo bay komedyen. Ok. Ya, komedi. E misye se anti-stress. E elèv filo. Misye se yon filozòf. Ok, ok. Konprann? E anti-stress. Anti-stress se G-Boy pa wè nan men w, jere misye a. Anti-stress, respè bòdè. Lè misye pa bò lakay ou, pa kite misye peye menm. Konprann? Paske misye pa gen kòb. Non, m pa gen kòb, non. Misye pa gen kòb. Non, m pa gen kòb. Ok, anti-stress. Yo, yo. Ok, depi w wè atis la nan zòn nan, Jere tout bagay paske mesye pa gen kòb. Bon, on bagay m ta bliye, m salye tout nèg geto m yo tou, tout nèg lari, tout nèg bòdè fòkè yo, m salye nou mesye. Ou konprann sa m di nou, m pa ka kite nou dèyè menm. E m salye tout nèg a vès k ap bay fo love yo, respè. Waw, eskize m, Boss Loulou Precision Shop sou di, yo. Nan ri di Palè a. Nan ri di Palè a la. Mèsi Boss Loulou, men m ap rive sou ou kounya, ok? Paske nou te gen yon randevou depi lontan. M ap rive sou ou kounya, ok? Boss Loulou. Yeah, Boss Loulou. Silvouplè, Boss Loulou, eskize m anpil. Yeah, yeah. Yeah. E ou konnen nou pral fini show a, frè. Yeah, nou pral fini. Fòk ou ale, m pa ka kite lè l fè nwa pou ale. Non. Si w gon dènye bagay menm, ou t ap di avèk atis Twou di Nò, avèk moun Twou di Nò, oubyen yon mesaj ou t ap voye bay tout moun ki andikape, se kisa l t ap ye? Bon, premyèman, yon gwo kout chapo pou tout moun ki te nan show k t ap tande G-Boy pa wè. Salitasyon. M salye nou tout, yon gwo kout salitasyon. Ok? Apre sa, bon, sa m te ka di, tout moun ki andikape yo, mezanmi, pa dekouraje. Pa okipe moun k ap imilye nou, se pa nou ki te vle met tèt nou la. Ou konprann sa m di nou an? Pa dekouraje. Yon andikap pa vle di vi w fini. Sof ke sèvo a gen dwa limite. Mwen menm sèvo m limite paske m pa t gentan ka al lekòl. Men apre sa, m mache pou kò m, fè tout sa m vle. Bon wè, Kendy m ap di w yon gwo koze ou p ap ka kwè m. M monte bekàn. Bagay serye m ba w la. Bekàn wi. Bekàn, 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 bekàn. Sa yon cho. Nenpòt lè w vle. Yon cho pou n ta fè. Nenpòt lè w vle. Oubyen m ta vin nan site a la. Wi, antre nan site a. M gen bekàn papa. M ap, woy, kèlkeswa, m monte bekàn, m vire kote m vle, m al nan ba, m al dèyè byè m bwè. Alèz. M ap vin ak bekàn mwen. Wi, ou mèt vin ak bekàn nan. Monte bekàn. M ap vin ak bekàn mwen. Fòk nou pa dekouraje. Se andikap la pa yon bagay. Sof ke sa ka rann nou, m konprann. M konn strese tou. Men lè nou strese, tande mizik, bat men nou. Si nou pa konn jwe gita, bat men nou, chante, epi n ap alèz. Epi tou moun, paran moun andikape, rann mwen sèvis silvouplè. Se nou k koz yo pa ba moun yo valè. Poukisa? Nou ti jan maltrete yo. Nou mal okipe yo. Ou wè imedyatman nou fin benyen moun nan, nou met ti rad li sou li, waw, moun nan ap anvi ret bò kote l. Moun nan ap anvi patisipe avè l. Men imedyatman, nou kite moun nan nenpòt jan, yo, moun p ap vle ret bò kote l. Sa vle di, m vye avèk ou ye, met bouda w yon kote. E pa.